Senk bagay ke Trump vle fè lè l pran pouvwa an janvye. Non m se avoka Bianca, m se yon avoka imigrasyon Etazini, mwen ede moun jwenn rezidans epi m ede moun sòti nan depòtasyon. Si w gen yon dosye ou ta vle m ede w avèk li, ou ka kontakte mwen sou WhatsApp 508 942 74 97, se sèlman nimewo sa ke m gen sou WhatsApp. So premye bagay ke Trump di ke li vle fè lè li pran pouvwa an janvye, se ke li vle depòte tout imigran. Li pa bezwen konnen si ou te fè krim, oubyen si sèlman ou te antre Etazini san viza, oubyen si ou te antre avèk viza epi li ekspire. Depi ou se yon imigran Etazini ki la ilegal, Trump vle depòte w. Li vle kòmanse avèk moun ki deja gen lòd depòtasyon. So, si w nan depòtasyon oubyen si w te nan depòtasyon lontan, pa egzanp, si w te antre Etazini, ou te aplike pou azil, epi yo pa t apwouve dosye azil lan, yo ba w lòd depòtasyon, se moun sa yo ki prale premye paske w deja gen yon lòd depòtasyon. Depi w gen lòd depòtasyon, li byen fasil pou gouvènman an depòte w nan peyi an. Aprè sa, yo pral kòmanse avèk moun ki nan depòtasyon kounya, ki poko gen lòd depòtasyon. Sa vle di pou nou menm ki gen dat pou n al devan jij. Fò nou ka konprann, depi nou gen dat pou n al devan jij, se nan depòtasyon ke nou ye. So, m pa bezwen konnen si w gen pou al devan jij an desanm 2024, oubyen an jiyè 2025, oubyen an 2026, 2027, 2028. Si ou gen yon dat pou al devan jij, epi dosye an poko close, ou dwe travay avèk yon avoka imigrasyon pi vit ke posib pou ou ka sòti nan depòtasyon. Rezon ki fè ke sa reyèlman enpòtan, non sèlman paske si w nan depòtasyon yo pral fè vit depòte w, men si dosye w lan pa nan depòtasyon ankò, si dosye w lan close, menm si ou pa gen lòt stati legal nan peyi an, depi w p ap fè krim, bagay konsa, gouvènman Etazini p ap eseye remennen w back nan depòtasyon pou yo ka eseye depòte w. So, si w gen yon dat pou al devan jij, epi ou poko sòti nan depòtasyon pi vit ke posib, travay avèk yon avoka imigrasyon. Si nou vle travay avè m, nou ka fè sa tou, pou nou ka fè w sòti nan depòtasyon pou ka pwoteje tèt ou. Sitou pou nou menm ki gen dosye azil ki andan, nou vle pwoteje dosye azil lan pou nou ka kontinye aplike pou kat travay anba azil lan. Twazyèm bagay, I mean, dezyèm bagay ke Trump vle fè, se ke li vle kòmanse mete moun nan prizon nan imigrasyon. So, yo vle kreye plis prizon imigrasyon pou mete moun ki nan peyi an ilegal. Yo vle fè sa nan vil tankou, ki gen anpil imigran, tankou New York, Philadelphia, Denver, Miami, California, Chicago, toupatou Etazini, yo vle fè, kreye plis prizon pou yo ka mete moun ki la ilegal, pou yo ka rete la avan yo depòte yo. Paske yo pa vle moun yo ap travay, paske yo panse imigran vòlè travay ameriken, tout sa. So yo panse, si yo ka kreye plis prizon sa yo, sa vle di ke nou p ap vòlè travay nan men ameriken, yo ka mete w nan prizon avan yo depòte w, retounen w back Ayiti. Katriyèm bagay ke Trump vle fè, se ke li vle sispann TPS pou peyi tankou Ayiti, tankou El Salvador, Venezuela, tout peyi yo. Pou le moman, nou gen 17 peyi ki gen TPS. Men m konnen pou nou menm, se sèlman TPS pou Ayiti ki enpòtan pou nou. Nou deja konnen kijan Trump panse de Ayisyen. Li toujou ap pale Ayisyen mal, li toujou ap pale Ayiti mal. So nou deja konnen kijan li panse de Ayiti avèk Ayisyen. So, pi vit ke posib, si l vle, lè l kapab, l ap tèmine TPS pou Ayiti. So, pou nou menm k ap aplike pou TPS pou Ayiti kounye a, m pa bezwen konnen si w ap aplike kòm premye fwa oubyen si w ap aplike pou renouvle TPS lan. Si w kalifye pou yon dokiman vwayaje, ou mèt tou pwofite aplike pou li, paske sa ka dènye chans ou genyen pou vwayaje sou TPS lan. Gen anpil nan nou ki ka kalifye pou rezidans, pou nou jwenn rezidans lan Etazini, men nou te antre Etazini ilegal epi nou pa t janm fè anyen de sa. Gen anpil nan nou ki k ap travay, nou gen TPS depi 2010, nou antre ilegal, nou pa t janm vwayaje. Gen anpil nan nou k ap travay pou menm konpayi an pou 10 an, 15 an, yo te ka fil rezidans pou ou deja, ou pa t fè sa. So, pou anpil nan nou, se vwayaje sou TPS lan k ap ka ede nou pou nou jwenn rezidans lan Etazini. M pa di nou ke si w gen TPS, otomatikman w ap jwenn rezidans. M pa di w si w vwayaje sou TPS lan, otomatikman w ap jwenn rezidans. Fò w kalifye pou rezidans. Fò w gen yon fason pou kalifye pou rezidans pou w ka jwenn li Etazini. Men gen anpil nan nou ki gen timoun sitwayen ki gen plis ke 21 an, men yo pa ka file pou ou paske w te antre Etazini ilegal. Men pou anpil nan nou, si nou vwayaje sou TPS lan, kounye a n ap elijib pou n jwenn rezidans lan Etazini. Paske nou deja konnen ke lè Trump kapab, l ap tèmine TPS pou Ayiti. Lè yo tèmine TPS pou Ayiti, lè yo tèmine TPS pou nenpòt peyi, yo ba ou 6 mwa oubyen 18 mwa pou ka kòmanse rasanble afè w, wè si gen lòt estati pou chwazi oubyen si w ap just retounen Ayiti. Apre sa, prezidan, si li vle, yo ka ba ou yon bagay ki rele delayed enforced departure, ki valab pou yon lòt 12 mwa, gen defwa yo konn ba ou li pou yon lòt 18 mwa. Epi apre sa, yo ka deside si y ap renouvle li oubyen si y ap fè w retounen Ayiti oubyen mete w nan depòtasyon. Men nou deja konnen, si Trump ka tèmine TPS pou Ayiti, si w ba l chans lan, l ap fè sa. Dènye bagay m te vle pale avèk nou sou sa, se ke tout policy Biden te mete nan imigrasyon ki te fè bagay imigrasyon yon ti jan pi fasil pou nou, Trump ap retire tout ladan. Bagay kòmsi, pa egzanp, li depan de dosye w lan, gen enpe dosye rezidans, yo pa voye w al fè entèvyou, sa prale. Si w gen yon dosye nan depòtasyon, gouvènman konn travay avèk ou menm avèk avoka w pou fè w soti nan depòtasyon pi vit, y ap retire sa tou. So, fò nou ka konnen kisa k ap pase si Trump, lè Trump monte an janvye an. Men, m konnen anpil moun ap pale de anpil bagay, ou still gen pouvwa, ou still gen chans. Pa tann jis pou la dènye minit pou fè bagay yo. Si w konnen ke w kalifye pou rezidans, ou kalifye pou TPS, ou kalifye pou azil, ou kalifye pou bagay, nou dwe fè yo kounya. Paske tout bagay sa yo pral vin pi difisil lè Trump pran pouvwa an janvye. M swete ke sa ede nou, silvouplè, pataje li avèk tout moun ke w konnen. Si w gon dosye imigrasyon, ou ta vle travay avèk biwo m nan sou li, m travay avèk moun, kèlkeswa, m pa bezwen konnen ki kote w ap viv, mwen ka ede w. Just voye yon mesaj pou mwen sou WhatsApp pou ka pran yon randevou, paske m pa pale avèk pyès moun san randevou. Menm jan ou pa ka just antre nan biwo doktè w lan pou pale avèk doktè an, fò w pran randevou, fò w peye yon copay, menm jan tou, fò w pran yon randevou, fò w peye frè konsiltasyon an pou m ka chita diskite dosye w la avèk ou. Ou ka voye yon mesaj pou mwen nan WhatsApp, nimewo telefòn WhatsApp lan se 508 942 74 97, se sèlman nimewo WhatsApp sa m gen. M konnen gen anpil moun sou TikTok, lòt rezo sosyo ki fè pwofil de mwen menm, se pa mwen menm, se sèlman on sèl pwofil lan m genyen. Nimewo telefòn WhatsApp lan se sèlman 508 942 74 97. Mèsi, n a pale yon lòt lè.